Nou fè yon joure n te kanman. Ok, ok, ok. Lè m rete a, kay sa, kay sa yo ba nou an, se poutèt travay la ki fè yo ban m kay la. Si m p ap fè travay la, yo ap pran kay la nan men m. Kidonk fò m ale. Ou sonje jan n t ap mal viv? Se akoz de travay la. Fò m ale Ozetazini, bebe. M p ap ka wè w pou m ap gade w ki ap mal viv, bebe. Ansanm avèk pitit mwen nan vant li. Ou se pi bèl chwa m fè nan lavi m. E m ap di Bondye mèsi pou sa. Pe enpòt on moun ta di ke m pran madan zanmi m. Bebe, m pa vle w kriye, siteplè. Sa w vle? Ou vle m tire madanm ou? Non, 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 siteplè. Men kisa w deside? Ok, m prale, ok, m prale, m prale. Anben, e devan pou pran, wi. E ou menm w ap ret la. Se pa tire non, ba, siteplè. Devan bòdè. Bebe, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen. E ou menm fèmen dan w epi go swiv nou. Le vwala va se vye w apa. Miou, Miou, kot Kama? Kama gentan pati an? Kòman sa l pa gentan pati an? Sa k pase? On nèg ki vin al pran l. Nèg la rale zam sou nou la la. Shit! Ouh! M rive an reta. Kòman w rive an reta? Shit! Kidnape yo kidnape Kama. M vin a misye wi frè. Ki bò w met misye? Anndan. Kiyès ou ki t ap jere l la? E lòt patnè an k ap jere l. An men oke. Sonje, respekte mo. Dènye fwa. Kòman dènye fwa? Si m pa vle ankò? Kòman si w pa vle a? On kondisyon l ye frè m. M fin jere tout bagay, ou menm jere pa m nan. Silans! Pa di m e paske Kama pral vwayaje a ki mete w nan sitiyasyon sa. Bon m di w m pral met pye m deyò la byen rapid. Ton, ki kote w pral jwenn li, ton? Oh! E moun ki kontwòl perimèt la wi Miyou? Yo pran lontan wi. Yo pran lontan? Wi. M pa gen pwoblèm non, yon sèl kout fil menn m pral perimèt tout perimèt la la nèt wi. Yo bòdè leve tèt ou papa. Yo. Yo bòdè ou pa wont menn pou ap pran madanm bon zanmi w.